pastè Thélisma, kòman ou te fè vin jwenn Kris? Bon, pastè, sa se te, pou mwen, sa rete kòm yon pli bèl istwa nan vi m. E si gen yon bagay ke m sonje nan vi m, m p ap janm bliye l, se sa. M te ti jèn, nòmalman, gen yon kwazad ki vin fèt nan zòn kote m rete, an Ayiti. E se te yon 27 jiyè. Donk, sa te vrèman bon, men se te nou de jèn gason ki te monte tribinal epi al aksepte Kris. Trè malerezman, ou konnen, gen moun se lakonpay akonpay ou rive yon kote wi, depi fin rive la, l ale. Aprè tout difikilte m andire, m reyalize pa gen lòt wout pou m kontinye, pou m swiv ke levanjil. Sa ki fè, nan pakou mwen, m soufri anpil. E sa ki fè, gon etid ou t ap fè la, ki te baze sur la souffrance. E m te ajoute kèk mo pou m te di, san soufrans pa gen matirite. Pa gen anyen k ap vin mir san soufrans. San soufrans. Non. Men mango a, ou wè ki mir, ou ka manje l ak fasilite, li andire yon soufrans. Pou yo rive nan yon eta pou manje yo. Kidonk, pou m gen ti matirite ke Lesenyè pèmèt mwen, mwen andire de bon soufrans e sa pèmèt mwen grandi. Se sa ki fè, m reyalize, ou wè tèm sa ou vin avè l la, tèm nan tèlman bèl, tèm, rezon an senp, ou di unbreakable. An dotre mo, si m ta va pran kèk tèm fransè, m ta di enkasab. Enkasab. Ou ka di endisosyab. Lè Jezi Kris di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Yes, yes. Kris pa t rele nou pou nou te viv tankou ti bebe a, i rele, bay lèt, i sal benyen l. Non. Gon eta ti bebe a, li rele ou bay lèt. Men gon lòt eta, se ap, malgre l grangou, l dwe chèche manje a. Li dwe chèche l. E se eta sa Kris ap tann nan men chak kretyen pou ke gen lè w priye pou yon sitiyasyon epi Bondye fè tankou li pa tande w. Epi li mande kounye a pou w itilize fwa w. Oh. Paske l ba w zouti a deja.